going to play a quick game. Men nou pral jwe yon ti jwèt. I want everyone to start off raising their hands, except for you, Pastor. Tout moun kòmanse pa leve men yo, eksepte pastè. Except for Pastor. Everyone raise their hand. Tout moun leve men yo. And I'm going to share a few things with you. M pral pataje kèlke bagay ansanm avè w. I'm going to give you a job description. M pral ba w yon deskripsyon yon job. And I'm going to go down the list of the job description. Epi m prale nan lis lan. Of what is required in this job description. Kisa ki demande nan deskripsyon job sa. And if you feel like this job is not for you, Si w santi ke travay sa se pa pou ou, I want you to put your hand down. M vle pou desann men. You got it, church? Èske w konprann? I want you to raise your hand. M vle pou leve men. I'm going to share a job description to you. M pral pataje yon deskripsyon travay ansanm avè w. Except for you, Pastor. Eksepte pastè. And if you feel like this job is not for you, Si w santi ke travay sa li pa pou ou, I want you to put your hand down. M vle pou mete men w. Okay? Ok? Are you ready, church? Èske w prè, legliz? Don't be afraid. Ou pa bezwen pè. I won't ask any Bible questions. M p ap poze kesyon biblik. Okay? Amen. Amen. So this job description Deskripsyon travay sa requires you li demande to think on your feet. Pou rete sou pye w. You have to think quick on your feet. Fò panse rapid. Would you still accept this job? Èske w ap aksepte travay sa? This job Travay sa requires you li mande w to think quick on your feet. Pou panse rapid. Okay, I still see hands up. Mwen men toujou. Okay. This job Travay sa requires you mande to be on call. Pou moun ap toujou rele. This job Travay sa requires you mande to be on call. Pou moun ap rele w. That means Sa vle di, if you're on vacation, si w nan vakans, if you're out and about, si w deyò, and the boss calls, epi bòs ou rele w, you must respond. Fò w reponn. Do you still want that job? Ou vle travay sa toujou? Raise your hand high. Ou mèt leve men w pi wo. Because I see some hands are like here. Paske mwen men ki konsa. So I want to make sure that I know you still want that job. M vle fè si ke ou bezwen, ou vle travay sa toujou. Okay, so you have to be think quick on your feet. Fò panse rapid. And you have to be on call. Fò w ka toujou reponn apèl. Okay? Ok? Now this job, Travay sa, the hours, lè yo, it's not a 9 to 5. Se pa yon 9 è jiska 5 è. It's 24 hours. Se 24 è. This is a 24-hour job. Se yon travay 24 è ke li ye. Do you still want it? Èske w vle? Raise your hand high. Leve men w pi wo. 'Cause I see some, you just right here. Paske mwen men konsa. Okay, so it requires, it's a 24-hour shift. Se yon travay ki demande 24 è. You're on call. Y ap toujou rele w. And you have to think quick on your feet. Fò panse rapid. All right, now this job Travay sa requires you demande w to oversee pou wè 50 to 1,000 people pou kapab regle de 50 jiska 1000 moun. On a weekly basis. Chak jou, chak semèn. Do you still want this job? Èske w vle travay sa? I don't know, your hand is like this. Mwen men konsa. So I can't tell. M pa ka di. Okay? So this job, let me see your hand up high. Ban mwen men w. Requires you Mande w to oversee, pou regle, pou jere, to over, yes, to look after pou gade 50 de 50 to 1,000 people. A 1000 moun. And it may increase. E l kapab ale pi wo. Do you still want that job? Èske w vle? Okay, I still see some hands. I still see some hands. That's good. Se byen, mwen men toujou. Okay, now this job Travay sa requires you mande w to prepare weekly. Pou prepare chak semèn. Every week. Chak semèn. You must prepare. Fò prepare. You still want the job? Èske w vle travay la? Amen. I still see some hands. Mwen men toujou. Amen. Okay, here's another job description. Mwen lòt travay ankò. This job requires you to attend weekly meetings. Li mande ke pou ale nan reyinyon chak semèn. Not only do you attend the weekly meetings, Pa sèlman ou ale nan you have to lead the meeting, Fò dirije reyinyon. And you have to make notes for the meeting. E fò fè nòt pou reyinyon. Do you still want the job? Èske w vle travay la? Raise your hand up high. Leve men w pi wo. You have to make notes for the meeting. Fò fè nòt pou reyinyon. You have to attend the meeting. Fò ale nan reyinyon. And you have to lead the meeting. Fò dirije reyinyon. Do we still want the job? Èske w vle travay la? Okay, I see some hands up. Ok. All right. I'm almost there. M prèske la. This job Travay sa requires you mande w to encourage people, pou ankouraje moun, to lead people, pou dirije moun, to give them feedback, pou ba yo rapò, to give them advice. Pou ba yo konsèy. You have to counsel them. Gen kèk fwa fò w ba yo konsèy. And you have to love them. Fò w renmen yo. Even if they don't love you back. Menm si yo pa renmen w. Even if they're nasty to you. Menm si yo pa menm renmen w. You have to love them back. Fò w renmen yo an retou. You have to counsel them. Fò w ba yo konsèy. You have to encourage them. Fò w ankouraje yo. Do you still want the job? Èske w vle travay la? Raise your hand up high. Leve men w pi wo. Because I see the confidence is a little. Paske m wè konfidans la ap desann. Do we still want this job? Èske w vle travay la? Amen. I see a few hands. Mwen wè kèlke men. Okay. Ok. Now this job, Travay sa, you have to explain, fò w eksplike, you have to interpret, fò w entèprete, you have to teach fò w ansenye from one book. De yon sèl liv. From one book. Yon sèl liv. You have to explain. Fò w eksplike. You have to teach. Fò w ansenye. You have to, what did I say? You have to explain, you have to teach, and you have to interpret E fò w entèprete from one book. De yon sèl liv. Do you still want the job? Èske w vle travay la? I see hands. Mwen wè men. I see hands. I see strong hands. Mwen wè men ki fò. Amen. Amen. All right, now this last, the last one is this. Dènye a se sa. Is the pay. Sa li menm li gwo. It's the pay. Now your hand was up, down, up, down. So we're gonna, De wa men desann, you disqualified. Now we're talking about the pay. N ap pale de salè la. Now we're talking about the pay. N ap pale de salè la. I know some of you were waiting for the pay. M wè moun ki t ap tann salè la. Okay, here's the pay. Men salè la. You will receive a payment. W ap resevwa yon salè. You will receive a salary, W ap resevwa yon salè. but you may be asked to give up the salary. Men yo kapab mande w pou remèt salè la. You will receive a salary, W ap resevwa yon salè. but your boss may ask you to give it up. Men bòs ou kapab mande pou remèt li. Your boss may ask you to give it to someone else. Bòs ou kapab mande w pou bay yon lòt moun li. Your boss may ask you to give it up. Men bòs ou kapab mande pou remèt salè sa. But he's only going to tell you, he said, trust him. L ap jis sèlman di w fè l konfyans. But you may have to give it up. Men w ap oblije bay li. And he said, count it all joy. Epi l di konsa, gade tout jwa sa. You may not always get time to spend with your family. Ou gen dwa pa gen tan pou pase avèk fanmi w. You may have sleepless nights. Ou gen dwa ap gen nwit ke ou pa dòmi. You may be called at 9 p.m. Yo gen dwa rele w a 9è PM. You may be called at midnight. Yo kapab rele w nan mitan lannwit. You may be called at 3 a.m. Yo kapab rele w a 3è di maten. And you have to respond. E fò w reponn. Do you still want the job? Èske w vle travay sa? You still want the job? Èske w vle travay sa? Amen. Amen. I see a few hands. M wè kèlke men. Amen. Praise God. Put your hands down. Louwe Letènèl, ou mèt desann men w. Praise God. Give it up for the Lord. Ou mèt aplodi Bondye. Can I tell you one of the greatest gifts you can give to a pastor? Èske m kapab ba ou yon konsèy, youn nan pi gwo kado ke ou kapab bay yon pastè? Is to pray for the pastor. Se priye pou pastè. The job description that I just gave you Deskripsyon travay ke m sot ba ou an, is the job of a pastor. Se yon travay yon pastè. It's the job of a pastor. Se yon travay yon pastè. The greatest gift you can give your pastor Youn nan pi gwo kado ou kapab bay yon pastè, is to pray for him. Se priye pou li. Is to take a few minutes Se pran kèlke minit and pray for him. E priye pou li. Now, I'm not just talking about the pastor of Christ City. M pa pale sèlman de pastè Christ City. Maybe you know of another pastor Petèt ou konnen lòt pastè that leads another church. Ki dirije yon lòt legliz. You must pray for them. Fò priye pou yo. It's needed. Li bezwen sa. We're going to go to 1 Thessalonians. Nou prale nan 1 Tesalonik. Turn your Bibles with me. Ou mèt vire Bib ou ansanm avè m. 1 Thessalonians 1 Thessaloniciens chapter 5. Chapitre 5. Hallelujah. Verse 12. Vèsè 12. Paul is speaking here. Paul ap pale la. 1 Thessalonians chapter 5, 1 Thessaloniciens chapitre 5, chapter 12, verse 12. Vèsè 12. And it reads, "Now we ask you, brothers, Li di, frè m yo, m ap mande nou to respect those who work hard among you, pou nou gen anpil respè pou moun k ap travay nan mitan nou, who are over you in the Lord, moun Senyè a chwazi pou dirije nou, and who admonish you." Moun ki ankouraje nou. Verse 13. Vèsè 13. It says, "Hold them in the highest regard." Li di se pou nou gen anpil konsiderasyon pou yo. In love. Se pou nou renmen yo. Because of their work. Poutèt travay y ap fè. Church, we're going to talk about this morning. Legliz, nou pral pale de sa maten an. How we can pray for our pastor. Kijan nou kapab priye pou pastè nou. How we can pray for our pastor. Kijan nou kapab priye pou pastè nou. Let me tell you why we need to pray for our pastor. M pral di nou poukisa nou bezwen priye pou pastè nou. Number one, Nimewo 1. Because he is praying for you. Paske l ap priye pou ou. Pray for your pastor. Priye pou pastè w. Because he is praying for you. Paske l ap priye pou ou. Number two, Nimewo 2. He will be approached by God. Paske Bondye ap apwoche l. On how he shepherds the flock. Kijan ke li dirije pèp Bondye a. He will be approached by God. Bondye ap apwoche li. On how he shepherds the flock. De kijan ke li dirije pèp li a. Number three. Nimewo 3. Pastors face burdens. Pastè yo fè fas avèk yon doulè. And battles. Avèk konba. That are not carried by other people. Ke lòt moun pa pote fado sa. Just the pastor carry those type of battles. Jis sèlman pastè sa ka pote fado a. Okay? So we must pray for our pastor. Fò nou priye pou pastè nou. So if you're taking notes, Si w ap pran nòt, here's the first thing you should pray about. Men youn nan premye bagay ou sipoze priye. Number one. Nimewo 1. Pray to God. Priye. Pray to God. Priye pou Bondye. That God will protect Ke Bondye kapab pwoteje your pastor pastè from the enemy. De ènmi an. Pray that God will protect your pastor Priye pou Bondye pwoteje pastè from the enemy. De ènmi an. Some of you might be saying, "Well, Sister D, you're saying that because of your position." Anpil moun kapab di n ap di sa paske akoz de pozisyon. It's more than that. Men plis ke sa. Pray that God will protect your pastor Priye ke Bondye pwoteje pastè against the enemy. Kont ènmi an. Turn with me to Romans 15. Ale ansanm avè m nan Women 15. We're going to read chapter 15, N ap li chapit 15, verse 30 to 31. De 30 jiska 31. And here Paul is speaking. Men kiyès k ap pale? And it reads, "I urge you." Mwen ankouraje nou. That word urge. Nou ankouraje. That's pressure. Nou mande. This is pressing. N ap peze. It said, "I urge you, Mwen mande ou, brothers and sisters, frè e sè, by our Lord Jesus Christ, de Jezikri, and by the love of the Spirit, e lanmou Lespri an, to join me in my struggle pou nou vini ansanm avè m, by praying to God for me." Priye pou Bondye pou mwen. This is Paul speaking. Sa se Pòl k ap pale. Pastors, Pastè, whenever you're on stage, nenpòt lè w sou yon, whenever a pastor is on stage giving the word, nenpòt lè pastè kanpe, whenever a pastor is on stage talking about righteousness and holiness, nenpòt lè pastè ap pale de sentete, there is going to be a struggle pral gen konba from the people. De pèp la. There's going to be resistance Pral gen rezistans from the people. De pèp la. So Paul is saying here, I urge you Pòl ap di la, mwen ankouraje nou, mwen mande nou to pray for me. Pou nou priye pou mwen. And it says, verse 31, E li di nan vèsè 31, "Pray that I may be kept safe from the unbelievers Priye pou Bondye delivre m anba moun ki pa kwè yo. in Judea, Nan Jide a, and that the contribution I take to Jerusalem e kontribisyon ke m pote a Jerizalèm may be nan, favorable, ke l kapab favorab received by the Lord's people." Pou pèp yo kapab resevwa. So whenever you're speaking about God, you're speaking about righteousness, Nenpòt lè w ap pale de Bondye, you're trying to guide people in their walk with God, w ap eseye gide moun yo nan mach yo ak Bondye. There's going to be resilience. There's going to be resistance Pral gen rezistans from the enemy. De ènmi an. The enemy wouldn't like that. Yo pa renmen sa. So that's number one. Sa se nimewo 1. Pray to God Priye to protect your pastor. Pou pwoteje pastè. Number two, Nimewo 2. Turn with me to Ephesians 6. Ale ansanm avè m nan Efezyen 6. We're going to read Ephesians chapter 6, Efezyen 6, 18 through 19. De 18 jiska 19. Again, this is Paul speaking. La, se Pòl k ap pale ankò. Ephesians chapter 6, Efezyen chapit 6, verse 18 to 19. Vèsè 18 a 19. Hallelujah. And it says, "And pray in the Spirit Pandan n ap fè tout sa, In all occasions, Pa bliye priye, mande Bondye. With all kinds of prayers and requests. Nan tout sikonstans. With this in mind, Avèk sa, be alert toujou rete. And always keep on praying for all the Lord's people. Priye pou pèp Bondye a. Number two, Nimewo 2. Pray for God to prepare and use your pastor. Priye pou Bondye kapab pwoteje e prepare pastè. Pray for God Priye pou Bondye, or pray to God oubyen priye to prepare and use your pou pastor. Bondye kapab prepare e pastè. When it's time to speak, Lè li lè pou pale, when it's time to get on stage, lè li lè pou kanpe la, that moment of preparation, moman de preparasyon sa, it's very hard. Li vrèman difisil. So pray that God will use your pastor. Priye pou Bondye kapab itilize pastè. The moment your pastor steps on stage, Le moment que pastè kanpe sou chè a, begin to pray. Kòmanse priye. Pray that the Lord will give him utterance. Priye pou Bondye kapab ba li mo. Pray that the Lord will give him the words Priye pou Bondye kapab ba li mo pou l di, to speak in each and every person's pou l life. kapab pale nan lavi chak moun. Amen, somebody. Amen. Okay? That's Ephesians 6:18 through 19. Sa Efezyen 6, vèsè 18 a 19. Pray that God will give him boldness. Priye pou Bondye kapab ba li anpil, anpil, anpil konfidans. The enemy will try to bring fear into the pastors. Paske ènmi an ap eseye pote pè. Maybe the pastor didn't, maybe people did not show up to service. Petèt moun yo pa t vini nan sèvis la. And all of a sudden there's a fear. Epi nan moman sa, gen yon perèz. And the fear sometimes come out of nowhere. Anpil lè fwa li soti nenpòt kote. Pray that God will prepare and use the pastor. Priye ke Bondye kapab prepare, itilize pastè. Pray that God will give the pastor the words Priye ke Bondye kapab ba li mo pou l di. to speak in each and every person's Pou l life. kapab pale nan lavi chak moun. Is that all right, church? Èske se byen? All right. Going to number three. Nou prale nan nimewo 3. Hallelujah. So what was number one? Kisa nimewo 1 te ye? Pray to God that the Lord will protect your pastor Priye pou Bondye kapab pwoteje pastè from the work of the enemy. de travay ènmi an. Number two, we Nimewo said, 2, nou di, pray and ask God to prepare and use pastor. Priye ke Bondye kapab prepare e itilize pastè. Number three, Nimewo 3, we're going to turn to Philippians 1, chapter 19 to 20. Nou prale nan Filipyen, chapit 1, vèsè 1 de 19. Philippians 1, Filipyen 1, 19 to 20. Vèsè 19 a 20. If you got it, say amen. Si w jwenn li, ou mèt di amèn. Amen. Amèn. So it said, "For I know that through your prayers and God's provision of the Spirit of Jesus Christ, Paske mwen konnen tout bagay sa yo pral vini o byen pou mwen, granmesi lapriyè n ap fè pou mwen ak lasirans. What has happened to me will turn out for my deliverance. Jezikri ap ban mwen, paske mwen ta renmen pou n soti wont nan anyen. Verse 20. Vèsè 20. I eagerly Paske mwen ta renmen expect and hope that I will no way be ashamed, pou m pa soti wont nan anyen. But will have sufficient courage, Se la nou tout espwa pou n ka pale ak so that kouraj. Now, as always, Pou jodi a, tankou anvan lèzòm, Christ will be exalted in my body, ka wè pouvwa Kris la nan mwen, whether by life kit nan vivan, or by death. Kit mwen mouri. Number three, Nimewo 3. Pray that God will help your pastor deal with problems. Priye pou Bondye kapab ede pastè jere pwoblèm. Pray and ask God to help your pastor deal with problems. Priye pou Bondye kapab ede pastè jere pwoblèm. Paul is in prison. Paul nan prizon. That's a problem. Sa se yon pwoblèm. He is in prison right now. Li nan prizon kounye a. And he's speaking this way. Epi l ap pale fason sa. As pastor is here, Pandan pastè la, encouraging, l ap ankouraje, speaking the word of God, l ap pale pawòl Bondye, counseling, l ap bay konsèy. Understand Konprann ke that he's doing all of this, ke l ap fè tout sa, knowing that he may have his own problems paske l konnen ke l kapab gen menm pwoblèm pa l outside of the church. An deyò de sa. Amen, somebody? Amen. Pray and ask God to help him Priye pou Bondye kapab ede l to deal with his problems. pou l kapab jere pwoblèm sa. Ask God to help and work out his situations. Priye pou Bondye kapab ede l avèk sitiyasyon an, kèlkelanswa. Look at verse 19. Gade vèsè 19 la. Let's read that one again. Nou pral li sa ankò. It says, "For I know that through your prayers and God's provision of the Spirit of Jesus Christ, what has happened." Paske mwen konnen tout bagay sa yo pral vire o byen pou mwen. What has happened to me, what has happened to me will turn out my deliverance. L ap vini yon delivrans pou mwen. The prayers Priyè yo, that you should make for your pastor ou sipoze priye pou pastè, is to ask God to turn things around for him. Se priye pou Bondye kapab vire bagay. Even if you don't know what the struggles are. Menm si w pa konnen sa l ap pase. Even if you don't know what the situation is. Menm si w pa konn sa sitiyasyon an ye. Ask God to turn things around. Men priye pou Bondye kapab vire sitiyasyon. For the glory of the Lord. Pou glwa non Senyè a. Amen. Amen. That was number 3. Sa se nimewo 3. Let's go to number 4. Nou prale nan nimewo 4. Turn with me, Philippians 4, Nou prale nan Filipyen 4, 2 through 4. 2 a 4. If you have it, say amen. Si w jwenn li, di amen. And it reads, I plead with Euodia Li di, m ap kriye de ti mo pou Evodi ak Sentich. And I plead with Syntyche Mwen priye pou Evodi avèk Sentich. To be of the same mind in the Lord. Tanpri, souple, mete nou dakò tankou de sè k ap viv ansanm nan Seyè. Yes, and I ask you, my true companion, Mwen mande ou menm travay ansanm avè m. Help these women since they have contended at my side. Mwen mande ou pa, mwen mande pou ou ede yo, paske de madanm sa yo de travay ki in the cause of the gospel. Bòn nouvèl la ansanm ak Klèman ak tout lòt moun ki te travay ansanm. Amen. And along with the Clement and the rest of my co-workers whose names are in the book of life. Yo tout gen non yo ekri nan liv Bondye a ki gen moun ki gen lavi a. Number 4, in praying for our pastor, Nan nimewo 4, pou priye pou pastè nou. Pray that God will give divine appointments. Priye pou Bondye kapab ba li apwentman diven. Divine appointments. Apwentman diven. Pray that in his time alone, Priye ke pandan moman pou kont li, that God calls him into his presence. Ke Bondye rele l nan prezans li. And speaking and pouring into him. E pale e vide pawòl li nan li. Moments when he feels drained and empty. Moman ke li santi ke li fèb e li pa genyen. Moments when he feels tired and weak. Moman ke li santi ke li fatige. Pray that God will give him divine appointment with him. Priye ke Bondye kapab rele l nan prezans li. So that he may recharge. Pou l kapab rechaje. And receive. E resevwa. Because he is human as well. Paske li se yon imen osi. Amen. Amen. That's number 4. Sa se nimewo 4. Pray and ask God to give your pastor divine appointments. Priye pou Bondye kapab rele l nan prezans li, apwentman diven. We have two more. Nou gen de ankò. Number 5. Nimewo 5. Let me quickly recap. M ap reset, m ap jis sèlman raple nou. Number 1, we say pray and ask God to protect your pastor. Nimewo 1, nou di pou Bondye pwoteje pastè nou. Number 2, we said pray and ask God to prepare and use your pastor. Nou di pou nou priye pou Bondye kapab itilize e prepare pastè nou. Number 3, we said pray and ask God to help pastor deal with problems. Nimewo 3, nou di pou Bondye kapab ede l pou l konnen kijan pou l jere pwoblèm. And number 4, we said pray that God will give pastor divine appointments. E nou priye nimewo 4 pou Bondye kapab ba li apwentman diven. Now number 5. Kounye a nimewo 5. We're going to turn to 2 Thessalonians 3:1. Nou prale nan 2 Tesalonisyen. 3:1. De 1 a 3. Are you with me, church? Èske w ansanm avè m? Amen. Praise God. Hallelujah. It says, as for other matters, E pou lòt bagay, brothers and sisters, frè e sè, pray for us that the message of the Lord may spread rapidly. Priye pou mesaj Bondye a kapab ale rapidman. And be honored. E onè. Just as it was with you. Menm jan ke l te ansanm avèk ou. Number 5. Nimewo 5. Pray that God will give pastor lasting fruit. Priye pou Bondye kapab ba li fwi pèmanan. It's one thing when you're standing here and you're giving the word of God. Se yon bagay pou lè w kanpe la, w ap bay pawòl Bondye. And the pastor is just hoping and praying that they're receiving it. Epi jis sèlman ap priye e konnen ke l ap resevwa. And then it's another when someone after service Se yon lòt bagay ke yon moun apre sèvis. And says, "Pastor, that word was for me. Epi l di, "Pastè, pawòl sa, se te pou mwen. Pastor, that one was good. Pawòl sa w te di an, se te pou mwen. Pastor, that was a blessing for me." Pastè, sa se te yon benediksyon pou mwen. I needed to hear that. Mwen te bezwen tande sa. There is like a load lifted up. Gon chay ki leve sou do. Because you know that God did the work. Paske ou konnen ke Bondye te fè travay la. It is a blessing E se te yon benediksyon. for pastor to see Pou pastè wè. Emma here, E kanpe la. Haskell here, Pascal. Blessing here, Blessing. Kevin, Kevin. Sebastian. Sebastien. It's a blessing to see them. Se yon benediksyon pou wè yo. Pray and ask God to give a lasting fruit. Priye pou Bondye kapab bay fwi pèmanan. Amen, church. Amèn, legliz. All right, you're still with me. Rete ansanm avè m. Last one. Dènye. We're going to read from the book of Hebrews. Nou prale nan Ebre. 13, 17 through 18. Ebre 13, vèsè 17, 16 a 17. Hebrews chapter 13, Ebre chapit 13, verse 17 vèsè 17 through 18. a 18. And it reads, "Have confidence in your leaders Obeyi chèf nou yo, and submit to their authority, soumèt devan yo. because they keep watch over you Se toutan y ap veye sou nanm nou paske as those who must give an account. Pou yo ka rann Bondye kont pou travay yo. Do this so that their work will be a joy Obeyi yo, y a fè travay yo ak kè kontan. and not a burden, Men si nou pa obeyi yo, for that would be of no benefit to you. Y a fè l ak kè sere. If Pastor saw giving the word of God, Si pastè wè l ap bay pawòl Bondye, giving the gospel, bay levanjil, counseling, encouraging, konseye, ankouraje, as a burden, kòm yon chay, it doesn't benefit you. Li pa benefisye. It doesn't benefit anyone sitting here. Li pa benefisye pèsòn moun ki chita la. Number 6. Nimewo 6. This is the last one. Sa se dènye. Pray for pastor's personal growth Priye pou l grandi pèsonèlman and blessing. E benediksyon. He too is a follower of Christ. Li menm tou, li se yon disip Bondye. He too is a follower of Christ. Li menm tou, li se yon disip Bondye. He's not just leading you all to follow Christ. Li pa jis sèlman dirije w pou swiv Bondye. He too is a follower of Christ. Li menm tou, li se yon disip Bondye. Pray for his heart. Priye pou kè li. Pray that his heart will remain pure. Priye pou kè l rete pi. Pray that his heart will remain in the right place. Priye pou kè l rete nan plas. So that he can do the work of God. Pou l kapab fè travay Bondye. Amen. Amen. I'll just go over it one last time. M prale ankò jis sèlman dènye fwa. Number 1, pray that God will protect your pastor. Premyèman, priye pou Bondye pwoteje pastè. Number 2, pray that God will prepare and use your pastor. Priye pou Bondye kapab prepare, itilize pastè. Number 3, pray that God will use him when he has to deal with certain issues. Nimewo 3, pou Bondye, lè Bondye ap itilize l, pou Bondye kapab ede l jere kèk pwoblèm. Number 4, pray that pastor will receive divine appointments from the Lord. Priye ke Bondye kapab ba li apwentman diven nan prezans li. Number 5, pray that God will give pastor lasting fruit. Priye pou Bondye kapab ba li fwi pèmanan. And number 6, pray for pastor's personal growth E nimewo 6, priye pou l grandi pèsonèlman. and blessing. E benediksyon li. Let's just give it up for the word of God. Ann nou aplodi Bondye maten an. Hallelujah. Alelouya. Praise God. Alelouya.